mon seul appui. Cet ami céleste, Jésus seul, Jésus seul. Les ans s'en vont, cet ami me reste. Jésus seul, Jésus seul. Nou salye tout moun ki pral tande pawòl sa a, swa nan maten oubyen nan midi, dans la soirée, a kèl moman ke w ap tande l la. Nou pote yon salitasyon espesyal a ou menm e a tout fanmi w. Nou di Bondye mèsi paske w ap gen posibilite ankò pou tande vwa evanjelis Elizabeth sou chanèl Tacha a, ki se chanèl pa w. Pandan n ap pote salitasyon nou avèk anpil moun ki gentan renmen tande vwa a, ki renmen pawòl ke vwa a ap pale sou chanèl la. Nou apresye w tou. Nou salye tout zanmi nou yo. Nou pa vle site non pou pa genyen jalouzi nan sa. Men tout moun, tout kòlèg, tout alye ki toujou la, tout abòne nou yo, tout moun k ap pataje mesaj sa yo, nou konnen ou se zanmi nou, ou se pitit nou. Kòm nou di w sa deja, nou toujou fè lapriyè pou ou menm. Non sèlman nou lapriyè pou chanèl la kapab elaji, nou lapriyè pou Tacha ki ansanm avèk nou, li menm ki gen pati pa l la ke li fè pou kapab responsab kò fizik ou, ankouraje w, konseye w pa de medikaman, fason pou pran yo, pou aranje w. Nou menm nou pote medikaman pen de vi an ki pou pati espirityèl la, sa vle di ke ou menm ansanm avèk nou fè djòb pa w, ou pataje mesaj la e ou abòne avèk nou, se yon gwo bagay ou gentan fè. Nou salye w, nou felisite w e n ap kontinye di w nou renmen w. Pa kanpe non nan sa w ap fè a. Toujou pataje l e toujou mande lòt yo pou yo abòne ak chanèl la. Maten kisa nou pote pou ou menm? Kisa nou pote nan dyakout nou pou ou menm? Menm jan nou te salye w avèk pawòl sa, Mon seul appui, cet ami céleste. Maten an, nou konnen gen anpil zanmi. Nou tout la ki sou chanèl la, nou tout plen zanmi. Nou gen yon pakèt zanmi. Depi nou sòti, nou fèt nan vant manman nou, nou kòmanse gen ti konesans, nan anfantiyaj nou, nou kòmanse gen zanmi. Gen zanmi danfans, gen zanmi jèn, pandan nou te jèn, nou te konnen ansanm, gen zanmi pandan w granmoun nan, n ap antre nan laj, ou vin fè zanmi sa. Gen zanmi de vieille date. Depi w timoun nou leve ansanm sou menm katye oubyen nou te kondisip de klas oubyen nan legliz oubyen nan travay nou te kòlèg, nou toujou rete zanmi. Youn toujou rete atache ak lòt. Menm lè gen de moman gen de fot ki pase, pa bliye, se lòm nou ye. W ap toujou jwenn fot la, w ap toujou jwenn erè a. W ap toujou jwenn li. Men gon fason lè fot la pase, nou chita ansanm, nou gade kiyès ki komèt fot la e nou vin wè rezon an, epi nou pase krè sou sa ki te leve dife volan an, epi nou kontinye. Men konsa gen zanmi ki pa janm kontinye, ki di, bon, si entèl etan zanmi m ka fè m sa, ka rive la avèk mwen, m depoze l. Gen zanmi tou ki ba w bèl, bèl allure, ki moutre w chemen an byen. Gen de kote w rive, gen de siksè w fè, ou kapab di se gras a entèl, zanmi m, paske li te ban mwen, li te ban m yon bon edikasyon, li te ban m bon prensip, e m te swiv li nan fason l. Gen de tras jodi an se gras a zanmi an. Bondye pase pa li menm ki fè jodi an karaktè m vin chanje. Mwen gon lòt karaktè. Se yon bon zanmi. Gen de zanmi tou ki mennen w, ou di men si entèl, si m pa t kanpe zanmi avèk entèl oubyen intèl, a m te fini, m te devye nan yon tan. Paske li pa t pran yon bon chemen avèk mwen. Gen de zanmi ki vrèman trete w, li trete w byen pase yon paran, pase yon frè, yon sè. Wè, ou renmen l, li renmen w. Gen de zanmi ki santi, gade, li lè l kanpe l ap pale de zanmi, li di sa se zanmi m, zanmi pa m, se sekrè m. Tankou mwen menm mwen gen yon zanmi, mwen kite Ayiti, li rele Jilann Exavier, sa se zanmi m, se yon sè, se yon fanmi. Depi w wè m, ou pa bezwen wè Jilann. Depi w wè Jilann, ou pa bezwen wè m. Konsa chak moun tou, petèt se yon zanmi gason, petèt se yon zanmi fi, ou ka pale de li. Se zanmi w. Nou pran tout ti parantèz sa yo pou n montre w enpòtans yon zanmi nan lavi yon moun, nan kè yon moun, sou chemen yon moun. Chak moun gen yon zanmi ki vrèman enpòtan nan lavi w, nan kè w, ki pran kè w, ki bat kè w, ki atire w nan prensip li, wè, nan mach li, nan atitid. Sa depan de jan ou wè zanmi an, e zanmi an wè w tou. Ou di bon nou ka rete atache. Malgre sa, maten an, ou kapab rive nan yon moman, nan yon dat, ou jwenn yon bagay nan zanmi an, ou di, A, lè tout moun ap di, se entèl, Tacha, kote zanmi w lan? Kiyès? Paske ou konnen gen anpil zanmi. Lè di, a, bon zanmi w lan. A, bon zanmi m lan te fò, m depoze. Sa ka rive. Malgre tout moun te konnen se yon bon zanmi, gen moun k ap etone lè l pran istwa sa. Men maten an, nou vin pale w de pi bon zanmi an. Nou chante li pi bon zanmi m se Jezi. Nou chante gen yon zanmi ki p ap janm trayi m, yon vrè zanmi. Nou chante l nan anpil kantik. Nou temwaye pawòl sa a, nou delivre pawòl sa a, nou pataje pawòl sa a, nou transfere pawòl sa a, bon zanmi sa a. Menm jan nou salye w maten an avèk pawòl sa a pou nou di w bon zanmi sa a. E bon zanmi sa a, nan pawòl li, li di, si nou fè tout sa mwen mande nou fè, tout sa mwen kòmande nou, nou fè l, nou se zanmi m. M pran nou kòm zanmi. M ap rete avèk nou kòm zanmi. M ap ofri nou tout sa yon zanmi dwe ofri yon zanmi. E mwen menm, m p ap janm trayi nou kòm zanmi. Mwen p ap janm, janm trayi nou. Petèt nou menm, nan dezobeyisans ou ka rive yon lè, ou wè zanmi an trayi w, e pa vre non? Zanmi an sa pa janm trayi moun. Ou menm ou ka trayi zanmi an. Zanmi an ka trayi aksyon li wè w ap vin fè a. Aksyon li wè w ap komèt lan ki move a. Sans li wè w ap pran an, li wè ou pa vle koute l ankò, ou pa vle tande l. Kounye a zanmi an, ou menm nan dezobeyisans ou vin wè se zanmi an k trayi w. Non, zanmi sa a li p ap trayi w. Jezi, Jezi sèl. Maten nou vin ankouraje w, anseye w. Ou toujou bezwen zanmi. Ou toujou a la rechèch de yon zanmi ou konnen ki ka ekilibre w trè byen, ki ka kondwi w, ki ka aktive w nan bon sans, nan bon chemen, ki ka mennen w menm. Men pa bliye sa nou vle asire w e fè w konprann, tout zanmi sa yo, depi yo sòti nan nati pechès la, yo se lòm. Rive yon moman, yon erè ka glise, swa pa ou menm oubyen de li menm. Men maten, vrèman bon zanmi ou bezwen, zanmi sensè, zanmi k p ap trayi w la, zanmi k p ap likide w la, zanmi k p ap vann ou an, li p ap vannen w tankou lè ou mete diri an nan laye, w ap vannen l pou w kapab retire pay la, pou w kapab jwenn grenn diri an. Zanmi sa a, li p ap voye w ale ti kal pa ti kal. Gen de zanmi li tèlman fè w fè kòlè, menm li mete w nan strès, menm stwòk ou konn vin fè. E stwòk sa li konn pote yon maladi sik pou ou menm, yon maladi kolestewòl, yon maladi tansyon. Epi lè w gade maladi sa tèlman abize w, maladi sa ou wè li kòmanse pran ti zòtèy ou. Yo kòmanse, doktè kòmanse rache ti zòtèy, rache ti bout pye. Sa vle di zanmi sa rann ou ale ti kal pa ti kal, ou prale ti kal pa ti kal. Men maten zanmi ke n ap pale avè w la, se yon zanmi ki si. Ou wè ke se zanmi sa maten ou bezwen. Yon zanmi ki asire w, ki fè w kredi, ki di wi l se zanmi w. Jezi, Jezi sèl. Li p ap vann ou. Li p ap rive yon kote pou lajan fè l depale pou l di entèl m pa konnen l. Men sa entèl te di, men sa entèl te fè. Li p ap rive yon kote pou pouvwa fè l lage w atè. Li p ap rive yon kote pou lajan fè l di l pa t janm konnen w kòm zanmi. Li pa pral depale devan pèsonn. Otorite p ap ka fè l depale. Satan le dyab p ap ka fè l depale. tantatè a, li p ap ka fè l depale pou l vann zanmi l lan, pou l mefye zanmi l lan, pou l lage zanmi a atè. Non, sa p ap janm fèt. E maten an, se bon zanmi sa a nou vin di w, anbrase l pou vi kotidyèn ou, pou vi konjigal ou, pou vi materyèl ou, pou vi ekonomik ou, zanmi m yo. Anbrase zanmi sa a. E depi w wè se ak zanmi sa a w ap mache, se zanmi sa a w anbrase, pa gen pèd pou ou menm. Ou p ap yon pèdan, kòm pawòl la di sa nan Detewonòm. Ou p ap yon pèdan, w ap yon ganyan. E se li menm ankò ki pwononse sa sou lavi w. Ou p ap janm ke, men w ap tèt. E tout kote w rive, tout kote w pase, w ap toujou fè siksè. Paske w gen yon bon zanmi k ap oryante w, k ap mennen w, k ap kondwi w, k ap gide w e k ap epanye w de tout mal ki ta vle anviwone w e k ap siyale w men bòn wout lan, men bon chemen an, men sa pou w fè. Maten an, ke ou menm, si petèt zanmi sa ou te kòmanse ap ba l do, retounen vin jwenn zanmi w, retounen a zanmi w ankò. Si petèt zanmi sa, ou te di, a zanmi sa pran twòp tan, maten an, pa gade sou tan, men gade ke zanmi sa p ap janm livre w. Gade se yon zanmi sensè, se yon zanmi serye, gade se yon bon zanmi. Yon zanmi ki tou konprann zanmi l, ki ede zanmi l nan tout bagay, ki fè tout bagay pou zanmi an. Maten an, nou pa di w pa gen zanmi sou latè, men vrè zanmi an, bon zanmi an, kòm nou sot di w sa deja, pa gade sou tan ke l ta pran pou l fè yon bagay pou w wè l pran twòp tan, men gade Pito l pran tan pou l fè l, men sa l fè a l fè l byen e l p ap janm trayi w, paske l pa yon moun konsa. Ke pawòl sa yo ke w konprann yo lè w fin tande yo, egzamine yo trè byen e pou w wè kiyès ki pi bon zanmi w. Chèche yon bon zanmi, ou bezwen gen yon bon zanmi. Ou bezwen viv avèk yon bon zanmi. Ke bon zanmi an konprann ou, ou konprann li tou. Pawòl sa yo se pou mwen, se pou ou. Nou kite w sou chanèl la pou ou menm. Nou panse w ap vin ranmase e ou pral pataje l avèk lòt yo. Nou renmen nou anpil. Bondye beni nou.